Kè m kontan, kè m kontan, m vin kote w kounya la pou m eksplike w e pou m pale avè w pou m di w ke Diplo Brain and Services ap selebre 7 an ane sa. 7 an ap travay di, 7 an ap ofri sèvis hors pair sur le marché du travail américain, 7 an ap ede konsitwayen, konfrè ayisyen, latino yo pou yo menm ka mete pye yo sou tè. Nou ede yo legalize tèt yo, soti nan yon paf kote ke yo te ap espere, oubyen te pèdi, yo te panse yo pa t gen espwa ankò, nou vin fè yo reviv espwa sa, petèt ke yo t ap chache depi lontan. Nan Diplo Brain Services, depi n manyen dosye w, se kòmsi lè l tou apwouve. E pa pòt la, w ap antre as a customer, e lè w kite pòt la, w ap kite pòt la as a nenpòt bagay. Sa k pi enpòtan, se selebre ansanm avè nou, e w ap tande temwanyaj kèlke grenn nan kliyan nou yo, kòman yo te santi yo, kijan yo te santi yo, lè yo te rantre la, ki sèvis yo te pran. W ap tande. Ki rete la nan videyo a, ann swiv. Bonjour! Oh, se avan yè wi mwen tame pwosès sa yo. Apa papye yo gentan vini, mezanmi, tax service, immigration, oh! Sa se rezilta lè w fè chwa de Le Diplo Brain and Services. Ou tande, Le Diplo Brain and Services. Plizyè ane eksperyans sou mache travay la, n ap bay bon sèvis ak bon rezilta. Sèvis imigrasyon, sèvis taks ak pewòl, benefis gouvènman, konsiltan biznis, anrejistreman ak manadjment biznis, notè piblik, sèvis tradiksyon papye, sèvis kreyasyon website. Nan Le Diplo Brain and Services, nou fè foto ak videyo, nou fè design e nou fè cleaning service. Se yon pakèt sèvis wi, anndan yon sèl antrepriz. 321 947 74 98. 321 947 74 98. Le Diplo Brain and Services chita nan Massachusetts, Ozetazini Damerik. 67 Maplewood Street, Massachusetts, Suite 202. Nou la pou kominote ayisyèn nan Ozetazini, sitou nan Boston, Massachusetts. Vin pran sèvis pa w, moun konte. Ou tande? Hey, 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 hey. Nou deja konn sa l ye deja. 7 an pa 7 jou. Diplo Brain Your Multi Service. Se yon bagay. Wi se wi, non se non. Yo konn di Ayisyen pa gen wi, Ayisyen pa gen non. Men nan Diplo, sa w bezwen an w ap jwenn li. Nenpòt sèvis la. Nou la, nan Malden nan, nou bay sèvis la. Nenpòt kote ou ye nan Etazini, senpleman yon klik, Diplo ap reponn prezan pou ou. Alright? Hey guys, how you all doing? Today we are at Diplo Brand and Services. Kote timoun n ap jwenn yon pakèt sèvis. Listen, pou koze imigrasyon nou, li pa de twa lòt kote. Diplo Brand and Services. Koze imigrasyon, kèlkeswa jan case ou te ye, we don't care. Tande, vini. Vini, avanse, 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 avanse. Vin nan bò devan. So, n ap tann nou pou koze imigrasyon nou yo. Pou kesyon taks yo k ap vini la tou, li pa de twa kote. Avanse, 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 avanse. So, n ap tann nou pou kesyon ni taks nou, ni koze imigrasyon nou, li pa de twa lòt kote. Epi tou, guess what? Bèl ti photoshoot n ap bezwen pou desanm nan. Fèt nou pral rive an desanm avèk novanm nan la. M konnen, m konnen l ap rive. So, nou bèlè avanse, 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 avanse. N ap tann nou pou nou vini fè ti foto ak videyo pou fèt nou or whatever okazyon nou genyen an. And then, you guys, nou ka jis ekri yo sou link sa, ki se www.diplobrandandservices.com. Ok? Ok. Epi tou, sa se nimewo a, 321 947 74 98. 321 947 74 98. Li pa lòt kote. Nou gon sèl randevou. Diplo Brand and Services. Bye bye! Mwen m se Evens. E lè m bezwen sèvis pa m yo, se Diplo Brand and Services, Immigration, Tax. Mesye sa se, ban m rele mesye sa, se, oh, men se yon relasyon an wi li ye. Enben, tande non, big up pou yo, pou Diplo. Nenpòt kiyès ki bezwen Diplo, e sèvis li yo, yo disponib la chak jou. Big up Diplo, w ap sove nasyon an. Ou menm ki bezwen yon bon sèvis anndan imigrasyon. ou bezwen yon moun de konfyans ki pou regle l pou ou, pa neglije kontakte avèk Diplo Brand. Avèk Diplo Brand w ap jwenn bon sèvis. Yon jenòm ki sou tèren an ki ap bay bon sèvis. Tout sa ke ou bezwen regle ki gen rapò avèk imigrasyon, pa neglije kontakte avèk Diplo Brand. N ap jwenn Diplo Brand nan nimewo sa, 321 947 74 98. Ou menm ki bezwen sèvis anndan imigrasyon. Li pa sèlman bay sèvis ki gen rapò imigrasyon tou. Ou menm ki bezwen yon bon lekòl CNA, ou menm ki bezwen yon bon lekòl anglè, ou menm ki bezwen enfòmatik, pa neglije kontakte avèk Diplo Brand. Diplo Brand se yon jèn jenòm ki bay bon sèvis sou beton an, sou sòl la, mòd jan moun yo konn di a. Bon, adrès la, kote n ap jwenn li, se 67 Maplewood Street, Malden, Massachusetts, 02 148, Suite 202 A. Li gèlè, gen sanble gen yon lòt anèks ankò. Lòt anèks la se 2 biwo li, kote biwo l sitiye m ap di. 252 Belmont Street, Brockton, Massachusetts, 02 301. Ou menm ki bezwen yon bon sèvis ki gen rapò avèk imigrasyon. Bezwen fil tps ou, kat travay ou, azil ou, dosye rezidans ou, kontakte avè l. Nimewo a se 321 947 94 98. Ou menm ki bezwen mete nan tèt la, ou bezwen mete lang nan tèt la, ou bezwen gen yon metye nan men ou, ou bezwen gen yon zam, yon baton pou voye sou lame a, pa neglije kontakte Diplo Brand. Avèk Diplo Brand, tout, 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 tout sa ou bezwen ki gen rapò imigrasyon, fasil. Edikasyon, CNA, anglè, enfòmatik ou, Diplo Brand. Pa neglije kontakte l. Baw! Hello, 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 hello tout le monde, hello tout le monde. Mwen se Victor Lorenzo. Pa gen yon pi bon kote la ke si w bezwen yon sèvis imigrasyon, ou bezwen fè nenpòt sa w vle nan imigrasyon la, pa gen yon pi bon kote ke Diplo Service. Tout moun konnen Diplo Service se number one. Apre Diplo pa gen ankò. Mwen se orijinal Diplo Service. Mwen konseye ou menm ki bezwen pran yon sèvis, pi bon sèvis, degaje w vin pran nan Diplo Service. Dayè nou konnen adrès la deja, nou konnen nimewo telefòn nan. Tcheke Diplo Service pou pran pi bon sèvis ou la. Paske menm sa mwen menm pran sèvis pa m nan deja, mwen menm se pi bon sèvis ou men nan Diplo Service. Ok? One love guys. Hi guys, non pa m se Naika. Jodi an mwen vini avèk yon bèl nouvèl pou nou pou afè imigrasyon. Ou menm ki bezwen jere afè TPS, azil, green card and stuff. Ou menm tou ki bezwen jere afè deep cleaning, ou menm ki bezwen lanse biznis ou, bezwen prente bagay sa yo, pou afè flyers, tou sa yo. Jodi an mwen pote pou nou Diplo. Diplo Branding Services, sa se tout sa li ka jere yo. Ou ka skane sa tou, mete li. And then sa se nimewo telefòn nan tou, nou ka kontakte li. L ap ba nou bon sèvis. M ap ba nou manti, nenpòt kote nou ye, nou ka kontakte li, li vrèman disponib, li pa bay pwoblèm. Onètman. So guys, merci d'avance. Diplo Branding Services, nimewo 1 nan kesyon imigrasyon ak sèvis taks. Number one. Numero uno. Nimewo 1. So, m pa di pa gen lòt non, men tout lòt yo vin aprè. Ok? Diplo Brand and Services, it is baby. Bon setyèm, brother. Bon setyèm. Kenbe la! Hello, non pa m se Focus. Mwen souriyan. Mwen kontan. Jodi a, mwen gen yon trè bon nouvèl pou nou. Mwen resevwa kat travay 5 an mwen. Mwen vin isit Etazini nan Biden. Aprè 1 an, mwen te gen yon moun ki te pale m de Diplo Brand Services, ke mwen te kontakte li pou l te fil azil mwen pou mwen. Se konsa li te akonpanye mwen, li fil azil mwen pou mwen, e aprè mwen te tann, li fil kat travay mwen pou mwen, e konsa mwen resevwa kat travay 5 an mwen. Diplo Brand Services nan zafè imigrasyon se yon bagay o top, 100% bon, bon jan sèvis. E pou entèvyou mwen avèk azil mwen, se toujou menm bagay la pou m fè kontinite an. Ou menm ki vini isit, ou menm ki te deja isit, pou nenpòt sèvis ou gen ki gen rapò avè imigrasyon, pa neglije kontakte Diplo Brand Services. Ey, ey, pa kouri, pa kouri, kanpe la. M pote yon trè bòn nouvèl pou ou. Poze tèt ou. Pa fè tèt cho. Ou menm ki pa gen kat travay, ou menm kat travay ou ekspire, ou menm ki pa gen tps, ou menm ki bezwen fè azil, ou menm ki ap viv a kè sote, ou pa legal, ou menm ki mèt te pran wout la, ou te mèt te se nan Biden, ou te mèt se te viza ou te genyen, ou gen kè sote, paske w tande sa k ap pase, Poze tèt ou, mwen pote yon trè bon nouvèl pou ou. Kontakte Diplo Brand Service. Li chita kò l nan Massachusetts. Depi w kontakte li, li la pou tout pwoblèm imigrasyon sèvis. Menm taks, ou gen pwoblèm taks, ou bezwen fil taks ou, ou gen pwoblèm pou sitou pou bagay income tax ou, kontakte Diplo Service. Li la, li chita kò l, l ap tann ou a bras ouverts. Ou mèt pa gen kòb ase. Depi w pale avè l, sa k tiye m nan, li gen bon kè. Li toujou la pou l ede tout malere. Li pa prejije, li pa gade pèsonn sou aparans. Ou te mèt se te wout lan, ou te pase mizè pou w te vini. Jodi an ou gen pwoblèm, ou ap pran imilyasyon. Ou pa ka jwenn yon moun pran men w pou ede w, pou w ka jwenn yon kat travay, pou w fè azil. Pa enkyete w ankò. Diplo Brand Service, li chita kò l, l ap tann ou. Si w pa menm ka rive kote l, pou plis enfòmasyon, ou ka kontakte l nan plus 1 321 947 74 98. Pa mize l an wout. Mache prese, pye kout pran devan. E sitou, si w gen yon bèl maryaj, yon batèm, yon gradiyasyon, pa neglije kontakte l, paske li fè foto, li la li bay bon videyo, Li bay tout lòt sèvis, menm sèvis notarye piblik li bay, ou pa ta panse sa. Menm pou l translate, an translasyon sèvis pou m ka demoutre w, li toujou la pou l ba ou. Menm sou sosyal, pou m ka demoutre w, social media manager, li la. Sa vle di ke m p ap di w plis, pito w ale, w ale w a wè avèk zye w, w a tande a zòrèy ou, w a di kisa m te di w lan, se bon nouvèl. Pa prese pou chita pou di w ap tann demen. Prese prese, m ap tann nou nan Diplo Brain Service. Mèsi. Diplo Branding Services se meyè a nan moman an, pa gen lòt. E anpil respè menn pou sèvis ke w te bay, sèvis tankou pou imigrasyon, sèvis pou tradiksyon, donk e osi sèvis tankou pou aplikasyon kat travay. Ou te jere sa trè byen e ou trè eksplisit. Avan menm ke w fè pwosesis yo, ou make sure ke moun nan konprann tout bagay, donk mwen kapab di Anpil respè pou ou, yon moun ki bezwen sèvis imigrasyon, li pa lòt ke Diplo Brand Services. Donk, tchaw! Diplo Brand Services se referans lan, e sitou nan domèn imigrasyon, mwen menm pèsonèlman, e m te pran yon bon sèvis nan men Diplo. Avantaj ki genyen lè w kontakte Diplo, Diplo trè koutwa, e Diplo ap ede w pran pi bon desizyon nan domèn sa a. L ap ba w bon jan konsèy k ap ede w pran bon desizyon nan domèn sa a. Pa neglije kontakte Diplo pou sèvis imigrasyon. Hey guys, make sure y'all tap in with Diplo Services. He does a lot of things. He's the guy for y'all to know for you guys' businesses. He does some immigration services, my fault. Government benefits. He also partners with a lot of different people for like painters, just everything. Everything y'all need, y'all tap in. Non pa m se Vicky bon bagay. Jodi a, mwen vin di nou ke nou sipoze rele nèg sa nenpòt sa nou ta bezwen. Tax services, immigration, nenpòt sa nou ta bezwen an. Rele Diplo, l ap jere nou. 321 947 74 98. Rele misye, l ap. Pa bliye, nan koze imigrasyon, pa gen lòt ke Diplo Brand Services. Ou bezwen fil TPS, ou bezwen fil rezidans ou, kontakte nimewo k ap pase anba ekran an epi y ap ba w bon sèvis. Pa bliye itilize non pa m Tamar pou jwenn ti discount pa w la. Ale kounya, rele yo epi y ap ede w. Yeah. Diplo what? Yo yo, sa ka fèt? Mwen se Toufi. Jodi a m nan Le Diplo Brand Services. So, jan ke nou di l lan, jodi a nou vin pran sèvis. E nou pa vin pran nenpòt ki sèvis, se bon sèvis ak kalite. M vini, tout bagay byen pase, e m pral lakay mwen, jan ke nou di an, si yon moun bezwen fè taks, bezwen sèvis imigrasyon, li pa lòt ke Le Diplo Brand Services. Mwen menm Toufi ki di w sa. Oh yeah! Jan n ap gade la, m ap antre nan Diplo Brand Services. Li gen tout bagay nou bezwen enpòtan, sitou taks pou ane sa a timoun. Anfèt, pou lòt ane, fò nou file ane sa a. Li gen tout bagay sèvis imigrasyon, taks, notary, li gen anpil lòt sèvis, li fè foto, li fè pou nenpòt okazyon, kenpòt lè nou bezwen l, nou ka rele li nan 321 947 74 98. L ap, n ap jwenn tout plis eksplikasyon sou sa li fè. Nou al antre pou nou wè biwo Diplo, Mesye Le Diplo. Bon sèvis. Brand Services se yon lè la 202. Ah, 200. Ok, vini. Diplo Brand Services. Hello. Hello, how may I help you today? Ah, yo di m la se Diplo Brand Services, right? Wi, ok, yo di m tout sèvis mwen bezwen m ka jwenn li la. Ki sèvis egzakteman nou ofri? Bon, nou ofri anpil sèvis. Nou ofri imigrasyon, nou ofri tax, nou bay kou, nou bay kou anglè, nou bay anpil lòt bagay ke w ap bezwen e fanmi w ap bezwen. So, kounye a, si ou menm ki pa di ki sèvis, ou vin pa nan Diplo Brand Service. Mwen menm, mwen antre nan Biden, epi yo te di m ke m ka jere kat travay mwen la, m ka jere afè azil mwen la, m ka menm gon ide biznis tou. Yo di m ap gen biznis, m ap ka pran biznis coaching la tou. So, ou panse e jodi a se bon moman pou m antre la oubyen se m ka pran apwentman oubyen w ap vini yon lòt lè? Bon, jodi a se bon moman paske nan Diplo Brand Services nou pa gen move moman. Tout jou ou vin la se bon moman li ye. So, nou gen brochure sa ki eksplike tout sa ke nou bay, tout sèvis nou bay, epi nou pale de kijan nou bay sèvis yo, kòman nou jere moun ki vin pran sèvis nan men nou. So, tout sa yo la sou yon ti tan ou ka li l epi w ap di m kisa ke ou vle epi m ap ba w fòm sa pou aplike. Epi aprè sa, nou ka chita nou pale epi pou di m ki sèvis ou vle pran. Dakò? Alright, mèsi. Ou trè janti. Dakò, m apresye sa. Dakò. Hi. Ok, so have a seat, epi lè w fin ranpli l, epi nou n ap go over it, epi pou nou ka diskite ki sèvis ou vin pran jodi a, ok? Chita. Mèsi. Nat, se trè janti. Oh. Mwen fin ranpli l, wi? Dakò, so, m pral mennen w chita, epi Diplo ap vini pou l ba w sèvis ou merite a, ok? Dakò. Bye. Ou ka chita, epi Diplo ap vin jwenn ou. Dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. It's your boy AJ22, captain of the Haitian national team. I'm here in Mass at La Perle. Yo, I just met this guy. The service that he can provide is crazy. If you need immigration services, he got you. Tax services, payroll, baton chokola. I like the Creole. I like the Creole, bro. Business plan manager, But me, I have a business, man. I need a website. I'm gonna get this guy to help me. He wears so many hats. He has one head. Yeah. So can you turn this around? Can you turn this around to show the public? Exactly, exactly. Check it out. All right, all right. Yeah. All right, my man. Check it out. You need your tax done, you know you get it. Diplo it is, baby. Rachel, Rachel. Pou montre, men nou. E nou li ye. Maggi isi, Diplo. Rèd, rèd, rèd. Ou konn sa l ye la, w ap pran sa nan men w. Èske w wè l Maggi? Men klè. E klè li ye. Nou gade la, e sa se Diplo. Bon bagay. Sa vle di ou bezwen imigrasyon. Kòm se imigrasyon, tout sèvis, biznis, entertainment, tout bagay sa, kontakte l. Konprann, men website lan. Wè sa m bezwen la, epi phone number. Epi nou gen App Store la tou, ou bezwen bon bagay. Sa vle di ou p ap sèvi la nan Boston, depi nou area Boston, Malden, Everett, Massachusetts, tout bagay nèt. Konprann? Epi respekte. Diplo! Yon diplo pa yon jwèt. Ey, tout moun ki bezwen sèvis, ki bezwen bon sèvis, nan yon moun ki fyab, yon moun ki konnen sa l ap fè, se tcheke Diplo. Sèvis imigrasyon, sèvis taks, tout sòt de sèvis ke ou ka bezwen pou regle koz ou, regle aktivite w nan Amerika, tcheke Diplo, l ap ba w sèvis 24 sou 24. Ou ka tcheke sou nimewo sa a, 3 21 94 7 74 98, 3 21 9 47 74 98. Yon diplo pa yon jwèt. Sèvis 24 sou 24, epi bon bagay! Wi, ok, n ap di tout moun, nou nan Diplo a. Yeah. Yon bagay konsa li ye, vin jere tout bagay imigrasyon, tout sèvis pwofesyonèl. E nou liye, nou l ap toujou ye. Diplo yon jou, e Diplo pou toujou. Alèz. Alèz. Nou fini. Nou la, nou la, nou la. Ansanm nou ye pou lavi. C'est un vieux jour, tout monte, tout monte. La femelle m'a dit tenter, je suis tenté. Se Thierry Christ ki te m di nou Le Diplo Photographie se sèl kote ou ka fè foto, se sèl foto shooter ou ka fè konfyans avèk imaj ou. Ou wè mwen menm Thierry, se la m jere foto m, videyo m, mizik lirik mwen. Yo, Le Diplo Photographie, enjoy, enjoy, enjoy moman w yo avèk souvni w yo. Rele Le Diplo Photographie kounye a sou 321 947 74 98. Yo fè pi bèl foto, lirik, mizik, videyo. Nenpòt sa w ap òganize, pa neglije rele Fotografi Le Diplo. 321 947 74 98, Le Diplo Photographie, Ayiti, Chili, Brezil, kat maryaj, lirik mizik, videyo. Yo, sa w bezwen an pa janm bat pou òganize yon bagay san w pa gen souvni l. Thierry Christ ki di nou sa. Amen and amen! Thierry Christ, baw! Le Diplo Photographie. Services li ye guys. Tax immigration, registration business, management, registration, ou bezwen foto, se Diplo Brand and Services li ye, pa gen 2. Sa pran CNA, HHA, konsiltasyon, nou gen pwoblèm imigrasyon, gon pakèt lòt sèvis toujou. Si n ale nan TikTok, nou mete Diplo Brain Services, n ap jwenn li ak tout kontak enfòmasyon li an. E m ap kite kontak li anba nan stati mwen an tou. Si nou bezwen li, pou nou ka tcheke li, n ap jwenn sèvis nou nòmal, san pwoblèm. Nenpòt bagay nou bezwen, nou bezwen pale anglè, l ap ba nou kou an, n ap annik kontakte l, l ap di nou kijan pou nou fè, kisa pou nou fè, epi menm nan, n ap jwenn sèvis nou byen. Le Diplo bon bagay bon bagay vin pran sèvis nan men le Diplo ou pap regrèt si w pran sèvis nan men le Diplo bon bagay bon bagay paske mwen te pran sèvis nan men le Diplo mwen pa regrèt sa tout afè m mache byen tps mwen. kat azil mwen. M pa regrèt. Tout moun ki bezwen jwenn bon sèvis, tcheke Le Diplo. Ou p ap regrèt. Si w bezwen fil taks, TPS, azil, kat rezidans, vin jwenn Le Diplo. Ok, ou p ap regrèt. Hey everybody, this is Pastor Gene here of North Shore Evangelical Missionary Church. Man, I just want to give a quick shout out to my boy Benji of Diplo Services. Benji of Diplo Services. What can I say about that, man? He does everything from taxes to immigration, you know, and he even offers jobs too. So I wanted to give a quick testimony of Diplo Services. So I remember when I got married back in 2000 and I want to say 23. And when I got married, things were a little, you know, extremely difficult for me because my wife, she came from Haiti. And I didn't know anything about immigration and handling paperwork. So it was a struggle. When I mean a struggle, you know, everybody that I went to, you know, they told me to go here, go to this attorney, go there, to the point where I even sat down and I talked to my wife and I said, I don't know what I'm gonna do. Like, I have no, you know, ICE is on your back and you don't know whether or not your wife is gonna get deported. So I said, listen, babe, I don't know what we're gonna do. And I remember my wife, she told me, she said, you know, she has a friend of hers that has a business in Malden. I was like, who do you know in Malden? I was like, well, yeah, I mean, you're from Haiti. Who do you know? And she began to give me, you know, a testimony of a young man that she grew up with in the church that she grew up with, Shalom in Haiti. And she steered me over to Benji. Now, when I got there, you know, I was a little, you know, I was a little afraid. I didn't know what to expect. But Benji, man, he made you feel at home. He made you feel safe. He made you feel secure. And also, he made you feel, yo, the job is going to get done. Not even within, I want to say, maybe 2 weeks, you know, Benji's already handling paperwork, sending it to USCIS, and getting things done. We need people like him, especially inside of our community, where we lack a lot of knowledge. And so we need people like Benji. Benji, man, you got a phenomenal service. I could talk, you know, I could say so much more, but, you know, I want to give a testimony on Benji of Diplo Services, man. You won't regret it. Even my taxes. My taxes. I remember I had an issue with taxes where I wasn't getting the proper refund. But the minute I went to Benji, you know, I turn around and I see, you know, a few grand, you know, 4 or 5 grand coming my way. So go to Diplo, get it done. Benji, thank you for being a friend. Thank you for being there for me, especially when I didn't have nobody that I could turn to. Thank you, thank you, thank you, Diplo Services, all the way. Are you listening, Jenny? He does notary public, translation services, social media manager. He does design and print services, and he does, ladies, he does cleaning services. Mezanmi, come on, Diplo. Wow, all right. Oh, ou la toujou? Ebyen, m vin enfòme w ke nan Diplo Brand and Services, ou ka fè tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon. Lè n di imigrasyon, nou soti depi nan viza, nou tonbe nan azil, TPS, kat travay, e citizenship, ou ka VAWA, U visa, T visa, N visa, EB1, nenpòt kalite bagay la depi l gen rapò a imigrasyon, Diplo Brand and Services li jere sa. Pa bliye, taks ou, pa gen lòt kote pou fè l, paske pa bliye, dokiman w yo, yo enpòtan, pa bay moun, pa bay nenpòt moun, sosyal ou oubyen lòt bagay. Vin nan Diplo Brand and Services, nou gen 7 an sou mache a, n ap bay bon sèvis la. 321 947 74 98. Pa bliye tou, ou menm ki nan Etazini, ou dwe gen yon biznis, swa sou entènèt la, swa lokal. Pou jere sa, se vre, ou ka fè li online, ou ka anrejistre biznis ou online, men gen yon pwoblèm, lè w bezwen al dèyè liy kredi, ou bezwen aplike pou kredi kat oubyen pou lòt bagay pou biznis ou, gen yon bagay yo mande w ki enpòtan, ki se biznis plan ou. Ou pa jwenn sa nenpòt kote paske yo pa konn kòman pou yo fè w. Se raketè. Enben ban m di w yon pawòl. Nan Diplo Brand and Services, n ap ede w jere tout bagay sa. Business registration, drafting business plan, marketing plan, marketing strategic, n ap ede w jere tout bagay. On sèl nimewo pou rele, 321 947 74 98. Kite Diplo ede w. Diplo Brand and Services, une seule référence.